une fois, nou gen Odby sou plato Win Show. Wi, Odby sou plato, li vin la. Odby tounen marinad sur le plateau de Win Show. Ok. Donk, m panse ke yon twazyèm fwa nou pral resevwa w ankò wi sou plato a. M pa konnen, on sait pas l'avenir. Men m la pou yon dezyèm fwa. Ok, m swete sa tou. Kounya la, gen anpil moun ki te gentan gade emisyon mwen ansanm avè w deja. M te gentan pale de yon pakèt bagay, de karyè ou, de pwojè ou yo. Alèz. So, kounya la, kesyon y ap poze tèt yo, de kisa nou pral pale nan emisyon an jodi an. Ebyen mes amours, jan m di nou an nou gen Odby ankò sou plato a, nou pral pale de anpil bagay, de sa w pa t konnen yo. Wi, gen moun ki konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Gen sa k pral konnen l, gen menm ki pa p menm fin gade emisyon an, zafè yo. Ok, men an atandan Odby pou moun ki pa t konnen w yo fon ti pale de ou, fon ti pale w de ou pou sa k potko gade premye emisyon. Bon, chak jou moun yo wè moun yo konnen m se yon moun ki kout. M pa wo, m pa gen wotè dòm. Nou konprann? Epi m rele Odby, m gen 16 an, m pa bezwen di ki klas m ap fè, m pa bezwen di kote m rete, kote m lekòl, kote m ap viv, kote m manje. M pa bezwen di sa. Men w konnen gen ki enpòtan tou pou di. Tankou kisa? Sa ki enpòtan la m pa di l, m rele Odby. Èske w ap viv an fanmi? Wi m ap viv an fanmi paske ou tout moun ap viv an fanmi. Ou te mèt ap viv a zanmi w an fanmi w ap viv wi. Depi n ap viv e fanmi nou ye. E sa règ lan, règ de viv la di wi. Wi. Donk Odby nou pral pale jodi an. Nou pral pale. Nou pral pale e fò n pale. Men avan tou fon ti pale nou de kòmansman karyè w. Kote debi karyè w. Fon ti pale nou de sa. Kòmansman karyè m. Ansanm avèk manadjè ou. Kòmansman karyè m, ok, lè m t ap fè kòmanse, travay la pa t fasil, men gras a Dye nou te gen yon rèv, nou goumen, nou goumen, nou goumen, jiskaprezan n ap goumen, si w byen gade w ap wè bò figi m make, se nan goumen ak lavi m pran kou, misye blese m, bay, n ap goumen. Fò m di w Odby, m serye wi nan emisyon an. M pa serye tou? Moun yo tèlman an chalè lan, y ap poze tèt yo kesyon de kisa reyèlman, pou ki bi emisyon sa la. So sa vle di. M pa serye tou? Ok. Depi nan kòmansman emisyon an ap fè bri wi, sèlman. Ok, ok, ban m serye plis. Ban m mete serye m nan pro max. Ok. Lè m t ap fèk kòmanse, gen anpil moun ki te di ke se makak n ap fè. Sa l ye, nou nan tout lari, ap kouri, bagay sa yo, ap fè sèn, ap moute mi, lè n sot nan tounaj, fatig, blese, m konn sot nan tounaj m pa benyen, tèlman m fatige. E jis pou m fè kè fanatik yo kontan, epi n ap goumen, epi m yo di jounen jodi a, wè la m serye, m serye ou pa ri. Ok. Donk kounye a la Odby, Kòm gen anpil bagay nou te gentan pale deja, m ap antre dirèkteman sou sijè ke jodi an nou vin pale. Pale avè m, pale avè m. Anfèt, ou se yon jèn ki gen anpil talan, jan m toujou di l, w ap fè bèl videyo funny e ke moun yo chak jou ap pase strès. So, men jounen jodi an nou aprann ke gen anpil rimè k ap kouri sou rezo an ke ou pèdi tout kont ou yo, Facebook, IG. Pèdi? Kijan yon moun pèdi yon bagay? Ok, pa egzanp, kont sa, kont YouTube sa ke moun yo ap gade emisyon sa la. Kijan w ka fè pèdi l? Se si ke se rete w rete konsa yo pirate l. Moun sa konprann sa m di nan non, la ou pèdi l. Men, se tankou yon pwòch ou oubyen manadjè w ki fè w sa, e vòlè l vòlè l. Li pran l. Li chatre l nan men w. Tankou, li pa rale zam sou w non. Moun sa konprann sa m di nan non. Men li pran l an gwo nèg. Kont mwen yo, yo wè ki chanje an kowosòl la. Jan m toujou di l, depi m ap pale de kowosòl sa mwen menm, m pa konnen si e ji yo pral fè avèk fanatik yo ki abòne a oubyen èske se tout fanatik mwen yo ki te de kiltivatè, fò m pran san m pou m pa voye bè, paske y ap rekòd mwen la. Des cultivateurs, cultivatrices, hein, ki rekòlte Odby an kowosòl. Mwen nou konprann non? Se ansyen manadjè m nan, nèg m te kòmanse ansanm avè l depi lè m te tou piti n t ap frape ansanm. Se misye ki pran kont yo, li rele yo kowosòl. E sa k fè l pran kont yo, se jis paske nou te nan yon ti bat bouch. Te nan yon ti bat bouch, tankou lè m di yon ti bat bouch la, pale anpil, bagay sa yo. Epi m te di misye ok, nou p ap ka kontinye. M gen 4 kont nan men w, ban m 2, pran 2. Epi n te gen yon ti pay money epi sou YouTube la, mwen sou konn non. Konnen nèg ap travay lontan kanmenm. N te gen yon ti bagay. M di misye ban m 2 kont, pran 2 kont epi ti monnen n gen sou YouTube la, ann separe l ansanm. Misye di non, li p ap bay kòb, li p ap bay kont, li p ap bay anyen. M kite yo pou li, e chanje non paj li an Kowosòl. Jan n ap swiv, jan n ka wè, jan n ka ap gade, jan n ka ap konstate, manke voye vant mwen. Epi n ap wè se lòt videyo k ap lage sou Kowosòl, se Ti Pikliz, Youzland, lòt moun, se pa mwen menm. M pa nan kowosòl ankò mwen menm, m pa kiltivatè, m pa ka pri non bagay kowosòl. Anfèt, an reyalite Rodby, sa w di m yo la, m tèlman sezi, franchman. Wè sa m di w yo la, gen moun k ap gade emisyon an ki te konnen l, gen tou ki pa t konnen l, gen tou se kounye a yo konnen l. E mwen menm, moun ki te konnen l yo, ki potko dezabòne a Kowosòl pou yo vin abòne a nouvo kont mwen yo ki se Rodby SVM sou tout platfòm, sur toutes les réseaux sociaux et les réseaux social. Se dezabòne mentnan e kounya, rapid, vin abòne a Rodby SVM, nouvo kont mwen yo. Se la n ap jwenn mwen kounya, se la m ap stab, se la m ap chita. Se la m ap tann tout fanatik mwen yo, tout fanatik fidèl mwen yo, tout fanatik Win Show, tout fanatik ki renmen wè lè mwen menm a Sheila sur scène. Malgre e pa Sheila k ap pale la, paske Sheila m konnen Sheila e sinema l konn fè. Sa s on lòt moun k ap pale la. Oh yeah. Men Sheila la kanmenm. Non, Winchelle pa Sheila. Ok Rodby. An reyalite, pou m ajoute sou sa w di an konsènan de paj ou yo, m kapab di, ya, yo pran paj yo sèt, men Odby, yo pa, e pa Odby yo pran. Ah, ya. Talan toujou la, sa vle di, talan s on bagay pa pyès moun p ap ka achte sa. Menm si, m kapab di se moun yo se Odby yo te follow, se yo te follow Odby pou talan l, pou kapasite l. Yo pa t follow Odby tankou pou paj. Yo te jis, e Odby yo te swiv. Enben, se sa k fè, se sa k fè m di sa, moun ki te follow paj la pou mwen yo, se dezabòne paske m pa ladan l ankò. Si w te fè yon bagay pou mwen paske m te nan yon bagay, si m pa nan bagay la ankò, fò w ka debagay bagay la pou w vin jwenn mwen kote m ap bay la. Byen si, se sa. Wi. Anfèt, m kapab di, ou menm ansanm avèk manadjè w lan. Ansyen manadjè m, ansyen manadjè m. Wi, ansyen manadjè w lan. Donk, e ou te di nan emisyon ke nou te wè a. Ann pase sou sa, ann pase sou sa, m konn sa w pral di, ann pase sou sa. Sa c'est le passé, c'est le bagay qui était passé. Maintenant on parle du présent, ansyen manadjè. Ok. Ya, jan m di an, ansyen manadjè w lan, ou te di konsa ke depi tou piti l t ansanm avè w. Wi. E kounya, Nou pa ansanm ankò. Diskisyon pase, nou pa ansanm ankò. Anfèt, diskisyon an, se li wi, li ki fè diskisyon an rive la. Se li ki fè diskisyon an rive la. Se pou mwen menm, wè pou mwen menm, menm sou SMS m pa t ap menm lage sa. M pa menm bezwen di w, YouTube, bagay sa yo. Se pou mwen menm, okenn moun pa t ap konn sa. Si l te jis ban m 2 nan kont yo, epi nou separe ti sa n gen ansanm. Men, li montre m li gen plis nanm, li vòlè yo, l pran kòb. Misye rele Ti Meme pou okenn ti jèn pa al tonbe anba misye, ou menm ti jèn k ap gade m la, ki bezwen vin yon gran aktè, yon gran aktris. Si e Ti Meme w al bay pwodui, ou nan erè. Li mèt apre 15, 20 tan, l ap fè yon kou sou w kanmenm, l ap fè yon bòt. Paske misye se sa l ap plede fè. Misye blo, Fransou, Naïka, Abdias, mentnan se mwen menm li blo. Mwen menm ti jèn yo, konsèy pa m pou nou, pa al anba misye. Misye rele Ti Meme, l gon chòv. Wè misye, si ou pa sonje non an, oubyen tou l ta pase Minoval, chòv la pouse, w ap wè l toujou ap manje bab li, se M dekri l konsa pou nou, pou n ka byen wè l, petèt lè n ap kwaze avè l. Bon, anfèt, ou pale anpil ansanm avèk fanatik yo. Vrèman, m pa t atann ansanm avèk sa yo ditou. Mwen menm tou, m pa t atann a sa. Pou mwen menm, konsèy mwen pou Odby, pa fè bak. Fè bak. Kontinye. Gen kanpe. Talan se pou ou l ye, talan se pou ou l ye, ou fèt ansanm avè l, ou ka rive lwen. Se pa moun kòmsi dèyè m wè w s on jèn ou gen devouman pou rive, ou gen devouman pou vin yon gran komedyen. E n ap travay pou sa. Sa vle di pa gen okenn moun k ap ka achte talan w lan. Men kounya, ou pale ansanm avèk, ou pale avèk nou anpil de manadjè ou, sa k pase ansanm avèl. Mete ansyen devan, mete ansyen. Ansyen manadjè ou, sa ki pase, kounya ou pa ansanm avèl ankò, ou p ap jwe. M kapab di duo menm ansanm avèk Youslande lan, kounya li pa. Pou le moman, duo mwen ansanm avèk Youslande lan, se kòmsi pàn motè l genyen. Se kòmsi se pàn motè l genyen. Se kòmsi se mwen ki te motè a, m gon pwoblèm, m sot ladan l. Pou n rejwenn duo mwen menm a Youslande lan, sèl si Youslande pa, sèl si misye pa manadjè Youslande ankò. N ap jwenn duo mwen menm a Youslande. Men, toutotan, li mèt aprè 20 mil an, aprè 400 mil an, paske mwen menm m ap toujou viv, monn si monn pou ou. Paske mwen menm, 400 mil an, 20 mil an, m ap toujou la, fò m wè lè Ayiti chanje. Yeah, li mèt apre tout tan sa yo depi e misye k manadjè Roselande, nou pap janm wè mwen menm a Roselande sou sèn ankò. Men m pa gen okenn pwoblèm a Roselande. Men Olby, ban m poze yon ti kesyon. Le plus souvent, gen anpil jèn pafwa ki konn, m pap di paw la li yon jan konplike, an menm tan tou, gen de bagay, jan w eksplike l lan, yo agrave tou. Men gen anpil jèn pafwa ki konn gen manadjè yo sitou, yo konn ap fonksyone ansanm avèk yo epi yo vin gen yon ti pwoblèm, aprè 5 an, 3 zan, yo retounen ap fonksyone ansanm avèk moun sa. Èske ou menm ou panse ke yon bagay konsa ka rive pou gon antant ansanm avèk manadjè w lan kounye a? M mèt ap dòmi, m reve m wè mwen menm a misye retounen frape ankò. M ap leve nan dòmi an, m al nan legliz Dèlma 17 la, M fè fè 7 kout beniswa letènèl sou tèt mwen paske son satan k antre nan tèt mwen k fè m reve nèg sa. Tèt chaje. Anfèt sa vle di la nou mèt e fanatik yo mèt di ou menm e ansyen manadjè w lan Ti Meme pa gen rekonsilyasyon jamè. Men èske kounye a w gon lòt staff k ap jere w antanke atis? Wi oh avèk plèzi. M jwenn yon lòt staff byen akeyi men avèk 2 bra louvri. E kounya, piske w di w gon lòt staff k ap jere w, kanmenm fanatik yo ap atann avèk yon pakèt lòt pwojè videyo kounya, èske w ka fè yon ti pale nou de pwojè sa yo ke w pral genyen yo? Videyo, èske se toujou menm ti videyo funny yo oubyen èske ap gon lòt chanjman ladan yo. Kounya fanatik yo pral jwenn videyo, videyo, feyton, bagay, seri, sinematik. Kounya, e tankou grenn lapli m pral vide bagay sa yo sou nou wi. Fon ti tann paske gon ti bagay kameramann m ap jere la. Nou konnen kameramann pa tèlman fasil nan peyi sa. Fò gon voum kòb nan men w. Fò gon bon imaj. Wi. Sitou w ka jwenn kameramann nan men se bon imaj la. Bon imaj la. Paske son gran atis. Sa vle di fòl gen bon imaj pou fanatik yo ka byen wè atis la. Yeah, sa vle di fò fanatik yo fò ti pasyante, pran ti pasyans pou videyo yo, pou feyton yo, detan sa al abòne avèk tout paj Audeby SVM yo, li ekri se AUDEBY SVM al abòne avèl, ret tann sa kap vini an paske mwen menm m pral tèlman travay di pou nou la, m pral vide videyo sou nou kou grenn lapli. N ap plede mouye e n ap malad, n ap pran fredi, tèlman videyo ap mouye nou. Men, ok, fanatik yo, ou di konsa, fanatik yo pral jwenn yon pakèt videyo annatandan pou yo tann ou. Men, nou konnen, nou swete w jwenn reyalizatè ou yo vit oubyen m pa konnen, paske fanatik yo tèlman swaf videyo yo, wè sou tout rezo y ap mande Odby kote Odby kote Odby. Odby était là, Odby est posé, Odby ap jere de bagay ki pou fè moun yo plis ri. Dakò. Wi, e konsa. Ok, men kounye a èske ou kapab di m, e an palan de duo, si ou pa gen duo ansanm avèk Yuzland kanmenm, w ap jwenn yon lòt moun k ap akonpaye ou nan videyo ou yo? Oh wi oh wè fanatik yo ap rejwenn mwen menm Naïka Franso sur scène epi tou ou konn non demwazèl ki rele Sheila ou konnen l fanatik yo ap jwenn mwen menm avèl tou sou scène e pa ou menm non e pa ou menm Sheila m di mwen menm ak Sheila epi Franso Naïka Abdias Nou pral retounen sou sèn rèd rèd se ret tann, ret branche, abòne ak tout paj yo nèt tout kote, menm sou sms, sou whatsapp, sou Facebook, sou Google, tout kote nèt, YouTube, Instagram, AudbySVM. Epi tou, yon mesaj m te anvi fè pase, fanatik yo. M ap fè nou konnen ke nenpòt moun ki ta ekri nou sou WhatsApp, sou Facebook, sou SMS, tout kote, nenpòt kote yon moun ta ekri nou, li mande nou kòb, li ta di nou se li menm ki Odby a, li bezwen tan kòb, voye tan kòb pou li sou tèl nimewo, silvouplè pa fè sa. Vous entendez? Pa fè sa, ne fais pas ça, don't fè sa. Mwen m di l nou an 3 lang. Paske mwen menm m pa janm fè bagay sa pou m ekri moun, pou m mande moun. Nou tande? Si nou bay kòb sou non m, nou bay kòb, nou pèdi kòb, nou fè defisi, sa e nou menm. Mwen menm m ap fè nou konnen ke m pa janm mande moun kòb. Vous entendez? Mèsi Sheila. Bon, m kwè ke Odby pale ansanm avèk nou guys. Kounya la, sa nou ret pou n fè, ou menm ki te vrè fanatik fidèl, ou menm ki toujou vrè fanatik fidèl Odby, Odby. kounya ou pral dezabòne ansanm avèk paj li an, Kosòl, epi kounya ou pral abòne ansanm avèk nouvo paj li an pou n ka ede jèn sa avanse. Ki se Odby SVM. Paske depi s on jèn k ap fè yon travay ki pozitif nan sosyete an, menm si ke ou pa ta ede l jan w kapab, menm jan anpil moun ap fè pou atis yo, Men ou menm, sa w ka fè pou li an, pwofite fè l pou li. Paske de nos jours, pou yon jèn ap evolye nan yon mond konsa, li pa osi fasil. Sa vle di se toutotan w jwenn okazyon pou ede jèn sa avanse, se fè l. Anfèt, m ap di w m vrèman dezole, Odby, pou sa k pase an. M vrèman dezole. Pa enkyete w, pa enkyete w. Anfèt, m swete w kouraj nan lavi gen tout sa yo. Gen moun ki konn travay depi 10 an, apre sa sou 11 an, yo pa, yo poko janm ka rekòlte anyen. Pafwa tou gen ki konn echwe, tout sa yo nan lavi, men kounya se ou menm ki pou konnen pou ret fokis. Anfèt nou pale anpil bagay, ou di ke, men èske se tout paj yo nèt li pran? Oh oh, Sheila, oh oh. Ou pa tande, ou pa sou rezo a. Ou pa swiv, ou pa wè tout paj Odby yo, tout ansyen paj Odby yo chanje an kowosòl. TikTok mwen Kowosòl Prodz, sou YouTube Kowosòl, sou Facebook Kowosòl. Sèl Instagram nan misye poko chanje an Kowosòl. Li kite Instagram nan, se jis pou l ka pale avèk kèk lòt atis sou non m, jis pou l ka fè youz lòt jwe ansanm avè yo. Tankou, pa egzanp, gen Kelly et Blanc. Nèg sa yo te vin jwe, se sou Instagram yo te kontakte, nèg sa yo te vin jwe, yo te panse se avè m y ap vin jwe. Epi lè nèg yo vini, misye di nèg yo, o, e a manman m li gen pwoblèm. Poutan manman m p ap travay avè w, sa manman m konn de ou? M ap di nèg yo gen pwoblèm avè m, epi nèg yo mande misye nimewo m, pou yo ta pale ansanm avè m, bagay sa yo. Misye di nèg yo m pa gen telefòn. Pandansetan mwen menm m gen yon telefòn nan men m, telefòn sa m gen sim sou li, m gen WhatsApp sou li, m gen TikTok sou li wi. Menm telefòn m gen sou telefòn nan. Misye di konsa m pa gen telefòn. Moun sou konn sa m di w lan. Sa vle di nenpòt moun ki gad show sa, depi w wè Odby tou kou ekri sou Instagram e pa mwen menm. M pa konn si nou konprann. Pa abòne avè l, pa fè anyen avè l. Dezabòne avèk Korosòl silvouplè. Vin jwenn Audeby SVM. AUDEBY SVM. Merci. Tèt chaje, pawòl yo anpil, pawòl yo anpil. Nou tande fanatik yo, jan Audeby sot di l lan, vini kounya abòne ansanm avèk tout nouvo paj li yo pou n ka sipòte jèn sa. Anfèt, m pa konnen, pawòl pa pou mwen, m pa vrèman ka antre fon. So, kòm ou eksplike fanatik yo tout bagay, m panse kounya yo konprann ou. E m panse ke y ap fè sa ki nesesè pou ou menm, sa yo panse k ap ede w. Anfèt, m kapab di nou te vrèman kontan resevwa w sou plato an, men avan nou ale, tou kite yon konsèy pou jèn sa yo k ap swiv ou ki renmen travay ke w ap fè an. Jèn sa yo k ap swiv mwen ki renmen travay la, se fokis, travay, epi konn kiyès w ap fè konfyans nan lavi sa, epi w ap rive. Ok, men èske ou pa t gen moun ke ou t ap salye? Oh, m chaje, m chaje. Ti mesye SVM yo, m gen Don G, Layann, m gen Ziggy, Èbitrou, Maestro Tipa. M ap salye nèg sa yo. Nèg sa yo e kè m, Polo 29. Polo 29 e frè m. Hein, m pa konn si w konprann non. Gen moun fò salye epi tou manman m. Manman m ki toujou ap ede m nan nenpòt sa m ap fè. Bagay sa yo toujou ap ban m fòs, kouraj. Donk, se te yon plezi pou n te resevwa w sou plato Win Show Olby. M panse ke nou pale anpil, anpil bagay e m swete ke fanatik yo konprann. So, n ap di Babay. Babay, orevwa, goodbye.